Medam e mesye, m ap prezante w Ernst Guest House nan Curaçao. Depi w antre Curaçao, an vizit, avèk fanmi w, swa w al fè yon demann viza, oubyen w bezwen kote pou desann, kontakte mesye Ernst nan nimewo nan ekran an. Ernst Guest House is the best. Bonjou bonjou tout moun, nou se Mondésir Moïse. Nòmalman nou de pasaj a Curaçao pou yon jou e nou gen aktyèlman avèk nou yon jèn ayisyen ke nou rankontre nan kominote Kirasolè a. Mwen gen apatman, mwen bay tout sèvis, ni transpò, mennen moun nan toupatou, tout kote l vle ale. Moun k ap vin dèyè viza, eksetera, era, moun k ap vin fè vakans. Ok, ok. Men èske w ka di nou egzakteman depi kilè w ap fè travay sa a nan Depi 2009. Ok, ok. Men si yon moun ta bezwen egzakteman kontakte w pou l vini a Kiraso, men kisa w ka ba li kòm adrès, kòm nimewo telefòn? Nimewo telefòn se 005 999 670 96 08. E adrès la? Adrès se Deng 22, Trait d'Union 8 C. Ok. Ok. Sa se yon van konbyen plas? Li pran 11 moun. Li pran 11 moun. Ok. Ok, mezanmi, sa se van nan. Ok, sa se kizin nan. Gen moun ki vini, l ap fè semèn, li pa manje nan lari, li fè manje l. Ok, ok. N ap fè yon koudèy, sa se kizin kay la. Ok. Sa se sal la. Sa se sal la. Ok, sa se sal la. Ok, n ap montre moun yo salon an. Ok. E nou gen 2 frijidè la nan salon an. 2 frijidè anlè, 2 frijidè anba. 2 frijidè anba. Oh, sa vle di ou gen anba tou? Wi, egzakteman. Ok, men si w kapab ale montre nou chanm yo. Ban nou yon apèsi, yon koudèy. Ok. Sa se youn nan chanm yo. Bon, ok. Ah, sa se yon chanm. Si nou gade nou gen flat screen TV, an mi an la. Nou gen yon premye kabann la, nou gen dezyèm kabann. Oh, oh, nou gen yon twazyèm kabann. Oh, oh, chanm klimatize, bagay serye monchè. Oh, oh. Ah, nou gen yon klozèt tèt chaje la. Sa vle di, la ou ka resevwa 3 moun la. Se chanm de ben an. Ok, se bagay serye nèt. Ok, ok. Sa se yon chanm. Nou gen yon dezyèm chanm la ankò. Nou gen yon twazyèm chanm e nou gen yon lòt chanm ankò isi la. Konprann ki gen double kabann. Ok, ki gen televizyon. Nou pral anba, n ap swiv ou. Se bagay serye monchè. Ok. Oh, sa se anba. Oh, anba ankò nou gen salon, gen televizyon. E sa se yon chanm klimatize, senkyèm chanm. E moun sa yo, lè w nan gran salon sa, ou gen twalèt ou la toujou. Se bagay serye nèt. Nou kapab gade. Se bagay nòmal. Se bagay nòmal. Fò n pa bliye, ou kapab vini avèk fanmi w, paske tout chanm yo gen plis ke 2 kabann ladan yo. N ap vizite yon lòt chanm toujou. Oh, gen 3 chanm yon sèl kou la. Waw, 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 waw. Waw, waw. Monchè, w ap bay yon bon sèvis. Mwen gen 2 lòt medam ke mwen rankontre nan otèl la ankò. M ap mande nou, medam, kòman nou ye? N ap di m kòman nou rele e kòman nou te wè sèvis la nan Ernst Guest House. Oh non, mwen se Nozy Jeffrey's. Oh, mwen byen kontan, m byen kontan paske m te jwenn yon bon sèvis isi an, nan Ernst Guest House. M swete a tout moun ki ta bezwen vini, vin Kiraso, swa vin tcheke viza, vin shopping, ou ka vini paske ou bay la, ou jwenn yon bon sèvis chalere. Ok, ok. E ou menm, madam, ou pa gen yon bagay ou t ap di? Wi, mwen non mwen se Anna Kaketan. Nou vini nan Ernst Hotel. Nou trè bon, trè ban nou bon sèvis. A, m satisfè a sèvis sa tou. Si ou ka vini tou, sa t ap bon pou nou tou. Pou mwen menm, bon, mwen pa gen anyen a repwoche kòm etan ke yon Ayisyen, m kapab di li bay yon sèvis an sipè. E mwen kapab di tou, nou pati, nou satisfè de sèvis ke l bay la, e sitou o pwen de vi de mache, fè ti pwomne avèk nou, li montre nou kòman vil la ye, e sa ki pli enpòtan, li di nou kòman zòn yo rele, lè l rive la, li di men kisa sa ye, men kisa sa ye, sa vle di sa te vrèman satisfè. Alò, kòm etan ke yon Ayisyen, nou kapab di konsa ke li fè yon efò mastimòm. Alò, nou ta swete. e pou nou ta envite lòt zanmi pou yo ta vin patisipe nan otèl sa, pou yo pa di konsa ke se jòf ke nou ap bay, oubyen se pa la pati ke nou ap fè mache, se yon pati de patizan ke nou ap pran. Men si yo vini, yo wè avèk je yo, okontrè, y ap mennen lòt moun vini pou kapab fè plis pwofi toujou. Oh, trè byen, trè byen. E tout bagay anfòm e Ernst se yon mesye ki li janti, li bay bon sèvis, e ou p ap gen pwoblèm. Ok, Ernst Guest House is the best.